mwen remèsye timoun mwen yo ki te la, ki te pran sa an konsiderasyon, an konsiderasyon, mezanmi, pa Cheri pale, m toujou di w sa. Kounye a la w ap okipe. Hello. Moun, pale, pale. And ki te pran sa an konsiderasyon, ki te pran ka nou, ki te la, ki te fè tout bagay sa. Nou pa bliye, parenn maryaj nou Chaba. Exactement. Chabibi. Parenn maryaj nou Chaba, ki se business partner Ditou. Nou konnen deja yo gen djaz ansanm ki rele Ekip. So, se de moun, se yo chak gen yo gen patenarya ansanm, kote ke yo gen yon djaz ansanm, djaz la se owner yo ye, se yo ki mèt djaz yo, ok? So, nou, mizik di a m ap tande la. So, nou remèsye w Chaba, mèsi paske w te la, mèsi paske ou te fè deplasman djaz lan, pou te mennen djaz lan vin jwe pou nou. Pandan tout sware an. Pandan tout sware an nèt, nou apresye sa, se te yon bèl vibe. Parenn nan te responsab entertainment li anndan, se li ki deplase djaz li, peye tout moun, peye moun pou son ki te vini, ki te vin fè bèl prestasyon pou nou nan live, nan maryaj lan. Mèsi bokou. Pa bliye parenn nan ki mete rad sou mwen tout. Parenn nan k abiye w tou. Wi, wi. Parenn nan jere. So, mèsi anpil bro, ou konnen se toujou menm lanmou an. E wout lan te gentan kòmanse deja ansanm avèk, depi avan Ekip menm. Kounye a se pi rèd. Kounye a la se pi rèd, pi rèd, pi rèd, pi rèd, pi rèd, pi rèd. Kounye a la se pi rèd. So nou remèsye tout fanmi nou yo, mèsi bokou paske maryaj la te yon ti jan vrèman stresan paske ou konnen lè w. Li pa koupe non. Li pa koupe. Ou konnen lè ke w ap fè yon trè bèl aktivite konsa, li stresan, li vrèman pran tout tan w, tout enèji w, tout sa ke w ap fè a. But fanmi nou yo te la pou nou, yo te fè nou, tout bagay pase trè byen. So mèsi avèk tout fanmi nou yo, mèsi a fanmi Di, mèsi avèk fanmi pa m yo ki te la. Prèske tout fanmi m yo fè deplasman soti New York, soti New Jersey, soti tout kote nèt pou yo te la. So mèsi bokou. E nou pa bliye Ronald René, youn nan accountant biznis nou, youn nan moun ki jere biznis nou pou nou finansyèman. Ok, Ronald René ki te rantre depi nan jedi, depi nan jedi, li te fè wòl chofè. Non, Ronald fè travay nenpòt 10 moun. 10 moun ta sipoze fè. Yes, nou pa bliye Ronald René. Nou konnen Ronald René deja, li se yon realtor, li se accountant, li fè finans. Tout sa, se li menm ki jere finansyèman tout sa Blonde Life ap fè, achte kay, machin, tout bagay. Nou pa ka pa mete Ronald ladan paske tout lajan yo, tout papye.